Konprann la, se ke kowonaviris pa yon bagay ki vizib. Ou pa ka wè l. Ou pa ka wè l, men sa pa vle di pou otan ke ou pa dwe pridan. So, konsiy ke y ap ba nou nan lari a, konsiy ke y ap ba nou sou entènèt yo, konsiy ke doktè yo ap ba nou, konsiy ke tout medya yo ap ba nou konsènan fason pou nou pwoteje tèt nou an, fòk nou fè l paske se yon bagay ki reyèl. Li reyèl. E sesi fòk nou pran prekosyon pou sa ki rive m nan pa rive pyès nan nou. So, lè m retounen Ayiti, ban m debake, ban m kòmanse istwa a. Pandan m an Frans, mwen te gen plizyè bagay pou m fè, tankou Tras, m te gen entèvyou pou m te fè avèk Tras, m te genyen repetisyon pou m te fè avèk Osval, e pou m te ka jwe mizik Krazèt Fwaye a, ki se yon mizik ke m fè a misye. E fòk nou te manje, fòk nou te bwè. Epi, nou te fè tout bagay sa yo, sof ke pwogram yo, ki te sipoze fèt yo, pa t rive fèt. Paske Leta fransè te mande pou tout sa ki gen rapò a reyini moun kanpe nan peyi a, paske kesyon kowona a li ap. Nou fè tantativ pou nou antre Ayiti le pli vit ke posib, men domaj chak tikè te a anviwon 2000 epik dola. E si nou vle, nan kèlke tan m ka montre nou e chak grenn tikè konbyen l ta pral koute m pou m mennen tout ekip la antre Ayiti. Nou te oblije tann tikè ke pwomotè a ki se Berlin te fè pou nou, pou nou te antre dimanch ki t ap 15. So, lè nou antre Ayiti, te gen yon ekip e anndan èpòt la ki ap resevwa kèlkeswa etranje k ap antre. Se yon ekip e ke m ap pwofite e felisite e dispozisyon ke Leta ayisyen pran pou mete yo anndan èpòt lan pou mete kontwòl sou kèlkeswa avyon k ap antre nan peyi a. So de la, te gen ajan MSPP ki te anndan èpòt lan pou resevwa m. Epi, gen de bagay yo fè w. Premyèman, yo fè w, yo gen yon aparèy ke yo teste tanperati w. Epi, lè yo fin pran tanperati w, yo gade si ou oke ou pa, si ou gen fyèv ou pa. De la, yo ba w yon papye pou ranpli, yo mande w enfòmasyon, non, adrès ou. Epi, si tout fwa ou gen sentom, pou rete an kontak avèk yo. Yo ba w yon tèmomèt, e tèmomèt sa a pou voye enfòmasyon chak jou sou tanperati kò w ba yo, pou yo kapab fè swivi si tout fwa ou ta gen yon sentom. Efektivman, e depi pandan m an Frans, m te pran yon grip paske m se yon moun ki pa ka fonksyone avèk sa k rele fredi. So, depi an Frans, m gen yon grip, men ki te pou mwen yon grip senp, paske depi m rive nan fredi, nòmalman, nen m toujou fè sòs, zòrèy mwen glase, pla men m glase, so, se yon bagay konsa li ye pou mwen, m pa alèz avèk bagay yo rele fredi a. So, nan lespri m, an Frans, rete an karantèn pandan 14 jou. M ap redi sa pou ou ankò. Lè m rive Ayiti, Leta ayisyen mande pou kèlkeswa moun ki sot an Frans rete an karantèn swa lakay yo oswa nan yon andwa ke Leta li mete disponib pou kèlkeswa moun ki ta vle rete an karantèn nan lokal Leta a. Men menm pèsonèlman, etan done ke m te gen plizyè jou deyò, m pa wè madanm mwen, m pa wè pitit mwen, m te deside pou m antre lakay mwen pou m rete an karantèn. Sa m fè, m rele madanm mwen, m mande madanm mwen pou li prepare yon chanm, youn nan chanm ke nou gen lakay yo, epi m eksplike l sitiyasyon an pou m di l ke men sa ki genyen, pa mezi de prekosyon pou m pwoteje mwen menm, pou m pwoteje li menm, pou m pwoteje Woudensley, pou m pwoteje ti sè m nan k ap viv avè m, mwen oblije ale an karantèn. E pou m pwoteje antouraj mwen, vwazinaj mwen, e lòt fanmi m, fòk yo konprann ke m te sipoze an karantèn. So, tout moun te dakò. Epi, madanm mwen di m, ok. E de la, lè m antre Ayiti, madanm mwen kòmanse achte vitamin C, e fè te pou mwen, yon fason pou l te pase grip la. Men, vi sa te difisil, viv an karantèn. Paske, ou imajine w, ou lakay ou, epi ou pa ka wè madanm ou, ou pa ka wè pitit ou, ou pa ka wè sè w, Pou yo pot manje pou ou, se just ouvè pòt la, lonje manje a ba ou, epi sòti fèmen pòt. So, se pa yon bagay ki fasil. Pou m wè pitit mwen Woudense, se pale avè m, oubyen m rele l nan telefòn, oubyen m text li sou WhatsApp. So, sa se te yon bagay ki te, m potko ka alèz avèk karantèn anndan lakay mwen an. So, imajine ou gen kay ou, kounye a ou fèmen anndan yon chanm ladan l, ou pa alèz ladan l. Sa m fè, m ekri MSPP pou m di yo ke, etan done ke m gen youn nan sentom yo ki se grip lan, e m ta renmen sòti nan kesyon karantèn nan, m t ap renmen asire m ke m pa malad. Èske gen posiblite pou yo ta vin fè yon tès pou mwen? Yon fason pou lespri m ka anpè pou m konnen m teste negatif oubyen pozitif. Si m pozitif, pou m konn ki dispozisyon pou m pran. E si m negatif, pou m ka retounen nan vi nòmal mwen anndan lakay mwen. Yo di m, oke, demen y ap voye yon ajan pou mwen. Efektivman, demen, e 18 mas, yo vin fè tès la pou mwen. E on mis vini, on doktè vini, li prezante l byen jantiman. Mis lan vini byen jantiman. Yo fè tès la pou mwen. Yo foure on bagay nan gòj mwen. E apre sa, yo foure on bagay anndan tou nen m ki glise desann byen fon. So, yo pran spesimèn yo, yo mete nan bwat, yo ale. Men lè moun yo ap vini, se maske de la tèt o pye, linèt, mas, kouvri de cheve jiska zòtèy. Epi m di, wè la, pa gen jwèt la, paske si moun yo ka mete yo nan dimansyon konsa, jan w wè doktè etranje yo abiye, se konsa moun sa yo abiye pou yo vin fè tès la pou ou lakay ou, si toutfwa ou ta gen sentom, pou yo fè tès la pou yo, pou yo verifye si ou gen maladi a ou pa. Efektivman, moun yo ale. Men, lè m t ap chat avèk moun MSPP yo, yo te garanti m sa k rele konfidansyalite. Paske an medsin gen sa k rele konfidansyalite medikal. Sa vle di, kèlkeswa maladi yon pasyan ta genyen, lopital pa revele l ba kèlkeswa moun nan. Epi, m te di kòrèk paske m se yon pèsonalite piblik, e si toutfwa m se yon moun ki enfekte, n ap pran dispozisyon ki pou fèt yo. Sètadi, vin chache m, mete m an karantèn kote m dwe an karantèn pou m pran swen, epi jiskaske m rekipere. Men, malerezman, nan 19, prezidan te gen pou l pale, pou l fè diskou nan aswè. Epi, yo te di m ke y ap ban m rezilta a nan mwens ke 24 è. A 4 è de laprèmidi, m pral onèt avè nou, m pral pale klè. M pral di nou sa m feel, jan m santi m. A 4 è de laprèmidi, m resevwa yon apèl de Bicha. Bicha pwopoze m, Bicha di m, monchè, e Roody kòman w ye? M anfòm. E m resevwa yon apèl la, e pou nou ta fè yon spòt, etan done ke w se atis moman an, e ou konnen menm se granmoun nan, e ou gen yon mizik ki vrèman ap mache avèk Darline Desca, e m panse li t ap bon si ou menm Darline, mwen menm, e ta ka fè spòt sa sou kowonaviris ansanm. M di bon, mwen se yon atis, e si yo vin pwopoze m travay, m ap di wi. Paske anpil nan nou la, k ap gade m la, nou konnen kareman ke kesyon fè spòt se yon bagay ke m alèz ladan l, e m fè sa byen, e se sa k fè m gen tout sponsò sa yo, tankou Bakara, Joker Electronic, e Moto TVS, e iNet, tout sa ki siyen ansanm avè m yo. Donk, m abitye fè bèl spòt. E tout moun konnen. Donk, si tout Darline sou liy nan, epi Darline Desca te sou liy nan ansanm avè m avèk Bicha, epi Bicha di bon, e pou yon spòt konsa li menm, pou nou 3 sou li, men ki kantite kòb l ap mande pou nou 3 a. Epi misye di, men ki bidjè l pral mande moun yo. Misye bay bidjè a. Darline di, ok, n ap ret tann apèl ou. Misye ale, misye rele nou ankò. Li di, bon, m bay chif la, e chif la, men a kisa Roody w ap sòti, men a kisa mwen menm m ap sòti, men a kisa Darline ap sòti. Epi n ap pran tan nan kòb sa a pou nou peye moun ki pral fè odyo a pou nou, ki te sipoze Manno Beats, epi fè videyo a pou nou. So, se Manno Beats ki t ap fè ni odyo a, ni videyo spòt sa a. M di bicha, enben pa gen pwoblèm, m ap di nou chif la. Poukisa m ap di nou chif la? Se paske lè m vin resi gen telefòn mwen, m vin wè lòt rimè k ap kouri sou bicha. E bicha se ekip pa m, e se nèg si l jwenn avantaj sa yon kote pou mwen, l ap chache l pou mwen, menm jan si m jwenn li pou li, m ap chache l pou li. Se konsa nou ye ant atis. Si m jwenn yon bagay pou Darline, m ap rele l. Si m jwenn yon bagay pou kèlkeswa moun ki nan kolòn mwen, m ap rele l, Shabba, Tony, kèlkeswa moun nan. So, lè Bicha rele m, sa te fè m plezi, paske li pral mete travay nan men m. Chif la te 50 K. Se te 50 K, Bicha te mande moun nan pou nou 3 fè reklam nan pou li. Moun nan di Bicha l ap re-rele l. Jiskaprezan m poko jwenn apèl Bicha pou l di nou sa k tonbe pou spòt la ou pa. Se swa moun nan pa dakò, oswa yo jwenn yon lòt dil, yon lòt antant, swa Bicha fè l pou kò l, oubyen Darline fè l pou kò l, oubyen nenpòt kisa l ye a. Men jiskaprezan m pa konn kijan istwa sa a fini. Aprè diskou prezidan an, yo anonse ke gen 2 moun ki gen kowonaviris nan peyi a. 2 ka konfime de kowonaviris. M pa konn kiyès ki te M pa konn kiyès ki te bay enfòmasyon ke gen yon Bèlj avèk yon Fransè. Anbasad de Frans demanti fòmèlman ke pa gen Fransè ki gen kowonaviris anndan peyi a. Nan yon ti tan, m jwenn yon tweet ke yon animatè Scoop FM fè, ki di ke atis ke byen koni pou ses meringues carnavalesques ta sanble enfekte de kowonaviris, etc. Son fòm de tweet konsa. M kwè Marco Scoop ki te fè tweet sa. Epi, depi misye fè sa, dwèt la lonje sou mwen. Pase pa yon nan moman, depi w di kanaval, ou di Roody Roodboy, aprè w fin pale de tout tenò yo, lè Djakout, T-Vice, men si w di atis byen koni pou sè meringue kanavalès, 3 dènye ane sa yo k ap pale a la, kanaval Roody Roodboy toujou kanaval ki pi popilè. Donk m tou konprann se de mwen misye ap pale. E lòt koyensidans, se mwen ki t al fè tès. Donk se de mwen misye ap pale. M di misye, kote w jwenn enfòmasyon sa a? Paske m fè jounen ap pale a MSPP, yo pa janm ban m rezilta. Epi, misye ap di m se pa de mwen l ap pale, ki jan m fè di e de mwen m ap pale, bababa. M kòmanse pale a misye, m di, yo, jan w fè l la la pa bon paske m s on pèsonalite piblik. Lè w lage ou di gen kowonaviris lan, nenpòt ki reyaksyon sou Epi m ap Kot konfidansyalite nou te pale ansanm avè m nan? Enfòmasyon sa a, mwen pale avè nou. Mwen voye tanperati m ba nou chak jou. Mwen fè tout sa nou mande m pou m fè. Mwen pa refize pèsòn. Kèlkeswa moun ki te an kontak avè m de soti airport la rive nan jou n ap pale a, mwen ba nou tout. Poukisa se sou entènèt m al aprann ke m gen kowona? Pandan m ap pale ansanm avèk yo, se rete m rete m wè 8 a 10 machin antoure devan lakay mwen. Guys, imajine w, ou lakay ou, ou tande w gen kowonaviris, nan yon bat je, plen machin antoure devan lakay mwen, tankou se sèn la. Machin vit tente, 2 anbilans, machin sèkle, polis anwo, anba, sèkle, kòmsi se yon gwo bandi yo vin arete. Fò m di nou ke m frikat. M just pa konprann sa k ap fèt la. Epi doktè a rele m, li di m Roody mwen devan an, fè ouvè pou mwen silvouplè. Kounye an m tèks madanm mwen, m di madanm mwen se moun MSPP yo ki la a, e ta sanble sa m wè sou entènèt la se sa, ouvè. Efektivman doktè a monte, byen abiye ankò, epi misye di m Roody e rezilta yo tonbe, ou teste pozitif pou kowonaviris. Misye di li pa genyen l avè l. M di ok. Li di. Misye, kote m prale? Avan, misye pa konn kote m prale. Paske misye te di m pral Best Western, madanm mwen pral Taba. M di misye, e poko mwen l vin chache paske ou pa ka rete ou separe m ak fanmi m konsa. Kòman pou m al Best Western epi pou fanmi m Taba? Donk, si m pral yon kote, m ap kowopere jantiman ansanm avè nou, men fò nou garanti m sekirite madanm mwen avèk pitit mwen avèk sè m ki la. Epi, misye di m, oke, ba l fè yon apèl. Misye sòti, l al fè yon apèl. Misye tounen pou l di m ke l ap voye m Mirebalais, epi madanm mwen ap Taba. M di zanmi m, si m pral Mibalè, madanm mwen pral Mibalè avè m ak tout pitit mwen. Si yo pral Taba, m pral Taba ansanm avèk yo. M p ap fè wonn pòt san fanmi m. M p ap fè wonn pòt san fanmi m. Epi efektivman, misye fè yon lòt apèl, misye di m, oke, nou tout prale Mirebalais nan lopital Mirebalais. Epi, misye di m pran tout afè m, m fè malèt mwen, m fè madanm mwen fè malèt li, m fè pran bagay pou bebe, manje, eksetera. Epi nou monte. Lè nou pral monte, misye di m monte nan anbilans lan, fè madanm mwen monte nan anbilans sa avèk timoun. M monte nan anbilans lan, men lè m reflechi, m di, e, te gen yon lòt otorite ki vin pale avè m, ke m pa konnen. M di misye, zanmi m, m se yon vye malere, men m fè yon pakèt efò pou m mete alèz nan lavi m ak nan lavi fanmi m. Silvouplè, mwen gen 3 machin nan lakou a la. Pran youn nan machin mwen yo, pran yon chofè, paske pitit mwen p ap ka vwayaje dèyè yon anbilans pou kenbe nan bra madanm mwen pou anbilans pral avè l jis Mibalè. Timoun 1 an 1 mwa pa vwayaje konsa. Li gen chèz ke m achte pou li, ke w ka mete nan youn nan machin mwen yo si toutfwa w pa ta gen machin disponib pou sa. Epi, ou fè yon chofè monte ansanm avè nou pou nou ale Mibalè. Pandan m ap pale avèk misye konsa, chofè anbilans lan jwenn lòd pou l demare. Misye demare voup! L al avè m. Sa m ap pale a la, li ka gen lòt konsekans. Men tanperaman m pa pèmèt mwen fè ipokrizi avèk kèlkeswa moun. So m ap onèt, m ap dirèk, m ap di sa m santi ki fè m byen, m ap di sa m santi ki fè m mal. Lè misye demare, tout machin yo demare ansanm avèk misye. So, afè pou pran pitit mwen mete nan yon lòt machin nan chèz ki fèt pou sa a, sa a yo pa kyè pou li. Paske se demare yo demare avè m. Pandan nou sou wout, m vin pa santi kòtèj ki te genyen. Kòtèj nenpòt 10 machin nan pa gen kòtèj la ankò. Machin ke m ladan l lan rete l kanpe anba Mòn Kabrit. Guys, imajine w, nou nan yon peyi kote kidnaping ap fè aktyalite, ensekirite, epi ou nan yon anbilans, chofè a rete l desann telefòn li nan men l, nan yon wout ki fè nwa pa gen limyè anwo, pa gen limyè anba, pa gen yon grenn machin. Nou imajine w nivo panik ke m pran, m pa gen yon bout bwa nan men m. M dèyè yon anbilans ki kanpe anba mòn kabrit avè m, m pa wè ni machin ki gen madanm mwen a pitit mwen. M pa wè anyen. So, chofè anbilans lan desann pou l fon apèl. Kiyès l ap rele, m pa konnen. Lè m ouvè fenèt la, m di misye, yow, m pa konprann. Kot machin ki t ap swiv yo? Kot fanmi m? M kòmanse ap ekstomake. Epi misye pa reponn mwen. La a, m frikat. M p ap ba nou manti. M frikat, m tranble kou fèy bwa paske m wè lanmò kri. Guys, m pa janm panike nan vi m konsa. Aprè misye di m, monchè se pipi m t ap fè yon ti pipi, e machin ki gen fanm ou yo devan, n ap pran yo kounya. Epi misye demare machin nan epi m soulaje. Pandan m sou wout, m vin wè lòt anbilans ki gen madanm mwen a pitit mwen an. Otomatikman m rive Mirebalais kounya, m rive nan lopital la nou antre. Doktè Mibalè yo, yo vini, maske de la tête aux pieds, yo di m, ok, madanm mwen pwale, yo te janti avè m pou yo te di m ke madanm mwen prale nan lòt apatman ki fèt pou sa, men men menm, m pral nan sal ki fèt pou moun ki enfekte de kowonaviris. M di pa gen pwoblèm. Yo di m dezabiye m. M dezabiye m, m rete a boksè sou mwen. Yo ban m yon rad, ou konn wè ki sou moun ki malad yo. Mwen mete sou mwen. Epi yo di m, m pa gen dwa antre a telefòn mwen. M di ok. M di fò m ret an kontak a fanmi m. So, m pral an karantèn, m pa konn pou konbyen jou m la. Epi, fò m gen kontwòl kote madanm mwen prale, fò m ka pale avèk yo. Yo di m non mesye, ou p ap ka gen telefòn ou ansanm avè w. Ankò yon fwa, m fè sa ki pi saj la, m kowopere, m lonje telefòn nan san grate tèt ba madanm mwen. Yo pran tansyon m, yo pran tanperati m, yo wè tansyon m te yon jan ba. Epi yo di m fò m rilaks. Yo sipè janti, sipè, sipè janti. Se premye fwa mwen jwenn yon tretman konsa pa rapò a medsen ki Mirebalais yo. Yo te eseye fè m konprann ke maladi sa a se yon maladi ki vrèman grav, men pou ki tip de moun l ap grav, e ke yo pral swiv mwen pa rapò avèk sentom ke m prezante yo. Yo poze m kesyon sou kijan m ye, kijan m santi m. Epi m eksplike yo ke efektivman, mwen te santi yon grip, mwen mande MSPP fè tès pou mwen, e se rezilta pozitif ki mennen ke m la. Premye jou, nòmal. Dezyèm jou, nòmal. M kòmanse pral rale 3 jou san telefòn. Guys, kite m tou aprann nou sa. Kèlkeswa moun nan, pa janm kite yo mete w nan prizon. Paske w wè prizon, se yon bagay ki ka, ki mete w fas a ou menm sèlman. Ou pa gen anyen k ap distrè w, apa de sèvo w k ap reflechi. So m anndan an, m pa konn nouvèl madanm mwen, m pa konn nouvèl pitit mwen, m pa konn si yo manje, si yo bwè, m pa konn kote yo ye. So m fristre on ne peut plus. Men chak jou yo pran tanperati m, chak jou yo pran tansyon m, chak jou yo kontwole m, yo wè ke m kòrèk, m nòmal. Aprè plizyè jou, fò m di nou ke m dedouble. Pase rete san. Sorry, m te wè entènèt la yon ti kras kanpe. So, m te oblije pran poz epi pou m rebalanse pou nou. Fò m di nou ke se pa t yon bagay ki fasil. So, sa m fè pou m te ede tèt mwen, m fè, bon, anpil fanatik mwen konnen ke Roody Roodboy se yon nèg ki pa renmen fè spò. So, guys, m fè jip chak jou. M fè, m pa konn kijan yo rele sa, sit-up, m pa konn kijan yo rele l lan. E fè tout mouvman m konnen ki egziste just pou lespri m ak kò m ka rete nòmal. Gen rimè ki sikile ki di ke Roody Roodboy pase 22 bonbòn oksijèn, alò, 24 bonbòn oksijèn pase nan lopital la, 12 pou mwen, 12 pou bèj la. Fò m di nou ke, apa de san m yo pran pou fè tès pou mwen, m pa resevwa okenn medikaman de la pa de lopital la, apa de swiv ke yo swiv mwen e pran tansyon m, pran tanperati m chak jou. Epi chak tan yo gade m, yo di ke mwen nòmal. Epi grip lan ke m te genyen an, li vin pase sou mwen, men m still rete anndan lopital la. Sa k vin deranje m, se paske lè bèj la vini, bèj la antre a telefòn li nan men l, l ap pale a fanmi l. Gon dòt dam ki vin vini, dam nan gen telefòn li nan men l, l ap pale a fanmi l. So m te twouve ke li vrèman ridikil. Lè m dedouble m pale avèk doktè an chèf la, li rele m pou l kalme m, epi li fè m jwenn telefòn nan. Se lè sa a m kòmanse pale avèk madanm mwen. Se lè sa a ke m pran nouvèl pitit mwen epi m vin santi m mye. Chak swa m ka pran ti Netflix, m ka gade ti fim mwen kòmsi lespri m on jan, on jan poze pa rapò a tout sa k ap di sou entènèt yo. M wè tout sa k ap di. Sa ki vrèman deranje m se fason ke m aprann ke m gen kowona. Pa ka se Scoop FM k ap di men nan ki lopital Roody Roodboy ye. Pa ka se Gary k ap di men nan lopital mwen ye, Roody enfekte, Roody bagay. Guys, lè jan de enfòmasyon sa yo fèt, gen plizyè tip de reyaksyon ki ka genyen.